Bonjou, bonswa, ou menm k ap swiv nou, nou sou chèn YouTube nou, nou remèsye w. Nou toujou, toujou ap remèsye w pou ou menm k ap swiv nou e ou menm k ap toujou gade videyo nou yo, ki kite kòmantè ou, paske san ou menm, nou p ap kapab ale, e san mwen menm tou, ou menm tou, ou p ap kapab ale, paske m konnen ou jwenn anpil kichòy ki enpòtan sou kanal sa, e ki ap toujou jwenn, ke w ap toujou jwenn ki enpòtan pou nou menm, pou nou etidye, pou nou reflechi ansanm. E jodi a nou, an nou diskite sou yon lòt sijè ke nou te kòmanse deja, ki se konbyen fwa yon koup kretyen kapab rive antre an relasyon seksyèl. E sonje byen, nou, ou menm ki te swiv videyo avan an, e n ap mande w tanpri, swiv videyo yo, e pa kontrekare e lide yon moun bay, paske bagay sa yo se bagay relasyon entim, se bagay relasyon pèsonèl ke yo ye. Yon moun kapab deside tan, yon lòt kapab deside taw, men chak moun li kapab rete pèsonèl. Menm lè yon moun di l, e sa ka rive sa l di a se pa sa, men sa vle di e chak opinyon, chak e sa yon moun panse, e jan mwen menm tou m panse l, mwen wè l, mwen diskite l, sa ka rive ou menm tou ou kontrekare l, ou pa dakò, oubyen w dakò, oubyen w bay pwendvi pa w. Men nou kapab di, men depi nou pale de relasyon antanke kretyen, e sa se yon bagay ke kretyen oubyen fanmi nou, oubyen m ta kapab di Ayisyèn yo, Ayisyen yo, nan koutim nou, nou pa tèlman twò renmen pale de sa avèk timoun yo oubyen menm nou menm tou, nou pa tèlman twò renmen diskite sa paske e moun yo, yo kapab wè relasyon sa nan yon lòt pwen de vi. Gen moun ki wè l se sèlman antre ladan nan relasyon seksyèl sa se pou kapab fè timoun, men se pou kapab yon fwa, de fwa, men e pa yon volonte, se pa yon plezi, se pa yon a tout kè yo, se pa yon bagay ke jan Bondye kreye l ya, pou yo menm pou yo kapab antre ladan. Men sa pa anpeche nou pou nou kapab wè l, lè w wè lòt nasyon oubyen ou kapab wè yon lòt moun ki diferan ke nou menm nan kilti pa nou. Chak moun gen kilti yo, chak peyi gen kilti yo, chak moun gen fason yo wè l. Men nou kapab di w sa relasyon seksyèl nan yon koup kretyen, nan yon maryaj, pa genyen maryaj la tou. Paske relasyon seksyèl la li enpòtan, li jwe yon wòl enpòtan nan yon fanmi, nan yon koup, nan yon relasyon. E sem casamento, sem relação sexual, não, sem casamento também. E nou vle pale w de tipos, de tip de pozisyon yon kretyen kapab pran, èske se yon peche sa ye? E tande byen wi, kesyon an, pozisyon nan relasyon seksyèl kòm yon kretyen, èske se peche sa ye? Èske sa bon pou yon kretyen kapab pran kèk pozisyon nan relasyon seksyèl yo? An nou diskite sa, an nou gade e an nou swiv videyo a e an nou tande pwendvi pa m yo e nou menm tou kòmantè pa w yo ap vrèman itil nou anba videyo a. E chak moun respekte opinyon moun e chak moun respekte e prensip e lideloji yon moun paske bagay sa yo se bagay pèsonèl yo ye, se chak moun wè l yon fason. Mwen t ap tande yon koup ki t ap pale ki di e fi a vle di mari a vle mete l sou kat pat pou yo kapab antre an relasyon. E fi a di bon bagay sa mwen menm mwen pa bèt, m p ap kapab fè sa bon. Tande byen. Men relasyon sa yo, èske se yon peche l ye? Èske li bon pou fi a, nèg la prezante fi madanm li, e kòm kretyen, yon seri de pozisyon, men kòman l vle fè l, men kòman l vle pran l, e èske li bon? Èske fi a tou kapab refize l sa pou l di non mwen menm bon m pa bèt, m p ap kapab fè tèl pozisyon oubyen non? Bon, nou gen 3 bagay ki enpòtan nan sijè sa a pou nou kapab di w. Sonje byen prensip biblik la, ki sa l ye, e kòman li defini relasyon seksyèl. Nan yon koup kretyen, nan yon kaz, nan yon fwaye, kisa ki enpòtan, premye bagay, o wi, m p ap fè tan, m p ap fè si, m p ap fè sa. Non, non, se pa sa ki enpòtan. Yon lòt kapab di, bon, m ap fè si, m ap fè sa. Non. E chak moun wè l yon fason. Premye bagay la, se akò. Se yon antant. Wi, bon, si mari a deside, madanm li ak madanm li deside pou yo fè tèl pozisyon, ebyen, depi gen yon akò, depi gen yon antant, toule de moun yo dakò, li pa peche, moun yo kapab fè l, se moun yo ki deside fè l, e ke yo kapab fè l. Men se pa yon fòse, se pa tèl moun pral di, bon, m ap fòse w fè si, men depi madanm lan dakò e mari dakò, yo jwenn yon antant sou sa, ebyen, yo fè afè yo, sa se yon bagay pèsonèl li ye, se yon bagay entim li ye, e ke moun yo deside, yo tonbe nan yon akò, yo fè l. Men si mari a pa dakò oubyen madanm lan pa dakò, ebyen, depi youn pa dakò, ebyen pa gen pwoblèm. Dèfwa nan yon kretyen oubyen nan yon koup, nan yon fwaye, sa ka rive mari a te plis eksperimante ke madanm, oubyen madanm pi eksperimante ke mari. Men anpil fwa tou, gen gason ki yon ti jan visye nan gade fim pònografi tou pou kont yo, oubyen lè yo fin gade fim lan, yo pral wè pou yo vle pou yo egzekite sa yo fin wè a. Men dèfwa madanm lan tou konn pa vle, paske de pozisyon sa yo konn pa bon, konn danjere, oubyen konn fòse, e ke li konn pa vle, ebyen nan sans sa a, ebyen depi youn pa dakò, oubyen pa gen yon antant, ebyen lòt la pa ka egzije l pou l fè l, paske nan relasyon seksyèl, nan relasyon sa yo, li bezwen mande yon antant. Se yon akò, premye bagay la ki reji yon relasyon seksyèl, yon fwaye, se akò. Ebyen, an nou fè tèl bagay, wi m dakò, non m pa dakò, ebyen m pa dakò, kite l. Dezyèm bagay la, nan yon relasyon seksyèl kòm nan yon koup, nan yon fwaye, kèlkeswa jan l ye a, se yon plezi. Yon relasyon seksyèl, se yon plezi, se pa yon moman pou ap fè lòt la soufri. Ebyen, toutotan ke gen soufrans ladan, ebyen, sa pa ale byen, paske relasyon an vle di plezi. Se yon plezi. Premye ba, se yon akò. Dezyèm lan, se yon plezi pou li. Ebyen, se yon satisfaksyon pou moun yo jwenn. Toutotan ke pa gen yon satisfaksyon, pa gen yon plezi ladan, ebyen, sa pa pral byen, sa pa pral lontan. Ou pa ka fè yon lòt moun ke w di w renmen soufri. Ebyen, tande premye bagay non ki reji twa pilye, premye pilye ki reji yon relasyon nan yon fwaye, se akò, dakò, yon konbinezon, yon antant. Dezyèm bagay la, fòk li se yon satisfaksyon, se yon plezi. Toutotan ke w ap fè yon, ou antre an relasyon avèk yon moun, se fòse, sa l ap fè a li pa nan li menm, ebyen, pa genyen satisfaksyon e p ap genyen relasyon tou, paske sa pa pral lwen. Nan yon pozisyon ke w ap pran avèk yon moun, fòk moun nan santi l alèz. E fòk moun nan santi l byen, fòk li santi l li nan poul li. E twazyèm bagay ki reji yon relasyon nan tip de pozisyon ke yon moun nan yon fwaye kapab pran. Premye tip de pozisyon an, se pa yon bagay li ye, se pa yon move ke w kapab chwazi pou di, a, m ap fè tèl pozisyon, tèl pozisyon. Non, men premye bagay la, fòk moun ki anfas ou a dakò. E dezyèm bagay la, fòk moun anfas ou a tou santi l jwenn yon plezi ladan, yon satisfaksyon. E twazyèm bagay la, se nan pè, nan lapè. Wi, se lapè. Fòk moun nan santi li an pè. Fòk moun nan santi li an sekirite. Fòk moun nan santi li, kòman m te ka di sa, li nan po l, li santi l alèz, li santi l pa gen, li pa jennen. E sa yo se pa koze de ris pou li, gen de fim oubyen gen de bagay ke nèg la oubyen fanm lan tou fin gade li vle al egzekite l e sa yo konn kite de tras, de sikatris nan lavi fi a oubyen nan lavi gason an tou. Men, nou dwe konnen 3 pilye ki reji yon relasyon seksyèl nan yon fwaye, se premye bagay la, se akò. Pa vini w di w jwenn yon lòt bagay sou lari a oubyen w te wè yon moun, yon zanmi w rakonte w men sa l sot fè, ebyen ou menm pou di a m pral fè sa tou. Non! Non! Ò, premye bagay, w ap mete l la, w ap prezante li, ou l dakò, ebyen oke. Li jwenn satisfaksyon, santi l ap jwenn satisfaksyon ladan, dakò, li santi l ap an pè, li santi l ap an sekirite ladan, ebyen oke. Ebyen, sa yo se tip de pozisyon, kèlkilanswa sa w vle fè, tip de pozisyon se pa yon bagay ki mal ladan. Paske Bondye te kreye, Bondye kreye sèks la, e relasyon seksyèl pou yon kaz la oubyen pou yon fwaye, se satisfaksyon, se pa sèlman gen moun nou kapab di yo sèlman al nan relasyon sa pou yo fè pitit, e yo fin pran pitit yo, bon di mwen m pa bezwen konn bagay sa ankò, yon fwa, de fwa, nan yon mwa, nan 2 mwa, oubyen yon lè konsa, ebyen depi yo fin pran l, yo pa bezwen konn anyen ankò, non. E pa pou pwokreyasyon sèlman, pou fè pitit sèlman, w al nan sa. W al nan relasyon tou, se pou w kapab satisfè w. Paske lè ou antre an relasyon sa yo, ou delivre kèk òmon, li fè w plis rajeni, li fè w plis santi w pi byen. Paske se sa Bondye kreye l, li te kreye l, se pou moun, nou menm kapab jwenn relasyon, pou nou kapab rete ansanm. Paske se youn objektif. Objektif la, se pa sèlman pwokreyasyon. Men objektif la, se pou kapab jwenn plezi w, pou kapab santi w alèz lè w ap fè l. Kisa nou kapab di ankò? E lè w di w ap evite pozisyon yo, sa depan de moun nan. Tande byen wi. Ti, tout, e genyen de 50 milye de pozisyon ke yon moun kapab antre an relasyon sa yo. Men, sa depan de fwaye a, sa depan de moun ki an relasyon yo. Se pa mwen menm ki pral di w, men tèl tip de pozisyon sa a bon pou al fè, oubyen sa a pa bon. Non. Se fwaye a, se kaz la ki pral di, men si m deside fè mete w an kat pat, si m deside mete w an tan, si m deside fè espanyòl, si m deside fè si, non, non, non. Sa se kaz la ki pral deside. Sa se nou menm, sa se fwaye a, sa se moun yo, de moun yo ki pral deside, ki pral tonbe yon antant, yon dakò, tande sa wi. Se pa tèl moun ki pral di w, se pa manman, se pa parenn, se pa pastè e ki pral di w men sa pou fè. Non, non, non. Se ou menm ki pral deside ak madanm ou e pou di, ebyen men tèl depozisyon, ebyen si sa bon, ebyen nou fè l, nou aksepte l. E pa yon moun ki pral di w tèl pozisyon, men tèl pozisyon ki bon nan maryaj, men tèl pozisyon ki bon nan relasyon seksyèl. Non. Se pa sa. Kisa ki enpòtan, se nou menm ki pou deside si m vle fè tan, tèl pozisyon. Fi a gen dwa pi mature ke gason an oubyen li gen eksperyans ke li, li bezwen fè tèl pozisyon, tèl pozisyon, men gason an gen dwa pa dakò oubyen li fatige oubyen fanm lan tou pa tèlman konn twò mature, ebyen nèg la oubyen nèg la gen dwa ap gade kèk fim oubyen gen kèk zanmi k ape di l men tèl pozisyon l te fè oubyen se li viv ebyen l vle vin pase sa nan kay la tou e dam lan gen dwa pa dakò. Se vre, se nòmal. Men kisa? Se yon antant. Se pa fòse, se yon antant, se yon satisfaksyon ke sa ye, pou w kapab jwenn satisfaksyon, pou w jwenn plezi w ladan, ebyen depi w jwenn yo, ebyen pa gen pwoblèm, ou fè sa w vle. Se nou menm, bagay sa yo, se bagay entim yo ye, se bagay pèsonèl. Oke? Pa gen youn ki deside ki pou di w pa bon, oubyen pa gen yon tip de pozisyon pou evite, ki pou di w men sa pou pa fè, men sa pou fè, men se ou menm ki pou deside ki sa w dwe fè. Sonje byen, relasyon li enpòtan nan yon fwaye, san relasyon seksyèl nan yon fwaye, pa gen fwaye. Ebyen, tip de pozisyon yo tou, se pa moun ki pral deside pou ou, men ki tip de pozisyon pou w pran, men sa pou pa fè, men sa pou fè, se ou k pral deside ki sa w dwe fè. Oke? Mèsi. Sonje 3 prensip yo, antant, satisfaksyon, plezi e lapè nan relasyon. Fòk moun nan santi l an pè, fòk moun nan santi l li nan poul pou l kapab fè sa. Se pa nèg la k ap vin opoze fi a pou l di l men relasyon, men pozisyon m vle pran aswè a, men pozisyon m vle pran jodi a, e san fi a pa dakò. E si w fòse l, se yon bagay l ap fè a kontre volonte l, men ki p ap santi l jwenn plezi, ki p ap santi l jwenn satisfaksyon ladan. E sonje tou, nèg, mesye yo, gason yo, pa chita nou nan gade fim pònografi e aprè sa pou di men sa w vle fè. Non, sa yo gen de konsekans ladan yo. E yo pa ka wè tout sa w wè yo dèfwa tou, yo pa verite, ou pa ka vini pou w vle pou aplike yo sou madanm ou oubyen sou moun ki anfas la. E sa yo fò nou pran pil prekosyon avèk jan de relasyon sa yo. E sonje byen, se nou menm ki pou deside nan kòmantè nou yo. Moun pa ka di lòt la, wi fò l te gade oubyen fò l te aksepte, fò l fè si, fò l fè sa. Non. Kiyès ki deside pozisyon nan yon fwaye, nan yon koup, nan relasyon seksyèl? Se moun ki anfas yo. Se de moun yo ki pou aksepte, ki pou dakò, ki pou fè sa, paske se yo k ap fè l. Mèsi anpil. Kite kòmantè ou si w renmen videyo nou yo, e kite yon like pou nou menm, e pataje l pou nou menm tou. Mèsi anpil. Tchaw, tchaw. Até yon pwoksima pou yon lòt videyo. Ok? Tchaw.